Men zen an, men zen an, si nou bezwen konn zen an fè. Fedor, ou Fedor, Mechanste m viv de rap pase w. M pral ale, 17 segond m la, m viv de rap pase w. M fè 7 peyi, m gen machin, m chanje vi m, lavi m bèl. M gen sponsò, jokè elektwonik, rèd. W pa viv anyen de rap. W pa gen viza. Si rap kanpe jodi a la w ap ret la sou Dèlma. Oh oh. Ou dwòl monchè pou tout sa m fè nan rap kreyòl. Sot atè, sot a zewo, sot pye atè. Nan 18, sot nan koridò 40 nan 18. M ap fè lavi m bèl, m sou bagay, m ap byen pase. M ap fè tout peyi sa yo. Ou pa fè ou pa fè youn. Rap kreyòl pa mennen w ankenn kote. Ou just frekan monchè. Just frekan monchè. Ou pa regle anyen nan rap kreyòl. Ou fè albòm ou fò vre. Ou gen tout talan sa. Rap kreyòl, ou pa jwi anyen de rap kreyòl. E mwen k jwi. Ou pi fò. Ou gen tout talan yo. M jwi. M jwi. M pati. 7 peyi, Kanada, la bagay. M te gen m al Lafrans. M fè Giyàn, m fè Gwadloup. Yo peye m gwo kòb. M gen viza 10 an Monreyal. Si rap kreyòl kanpe jodi a la. Dèlma w ap poze, rap kreyòl pa itil ou anyen. M viv de rap kreyòl, m fyè de rap kreyòl. Pa di m pa anyen, brother. Pa di m pa anyen. Pa di m pa anyen. M fè twòp eksplwa. M sot twò ba pou di m pa anyen. Oh, pa tande kote m te di w mwen leve? Nan ofelina, kote yo lage timoun ki pa gen fanmi. M fè eksperyans dòmi nan machin, mache mande moun. Oh, oh! Pou m vin nan nivo sa a, pou m ap fè pitit mwen viv nan zòn rezidansyèl. Si pou antre lakay mwen kounye a, fò w rele, fò w kite pyès ou deyò pou sekirite ba w aksè. Nan yon chanm kay m te konn ap dòmi a fanmi m. Rap kreyòl ki fè l, djokè elektwonik ki fè l, jòf ki fè l. Ou toujou sou Dèlma, w ap nan ti chanm kay ou, bagay! Oh oh! Ou kanpe sou de, ou pa, rap kreyòl pa fè anyen pou ou. W ap vin ban m, w ap vin, oh oh! M fè tout peyi sa yo. Si rap kreyòl kanpe la, m gon viza 10 an Monreyal nan mouda pòch mwen la. Talè m al dèyè paspò a. Talè m al dèyè paspò a. M gon viza 10 an la. Rap kreyòl pa ban m 8 ankò m leve. Monreyal, New York. Rap kreyòl pa fè sa yo pou ou. Ou pa jwi anyen. E mwen k jwi. Manadjè Carl Henry, tout viza yo e ou k ranpli yo pou mwen. Fè tout bagay sa yo. Sot atè nan nivo sa a. M tout pa anyen sa a. Fout. M renmen nou anpil. M renmen nou anpil. M renmen nou anpil. Respè pou ou Gandhi. M renmen nou anpil. M reyisi. M pa reyisi, m pa gen gwo lajan men m ap viv yon lòt jan. Rap kreyòl for life. Sa m fè ou pa fè l. Sa m viv ou pa viv li. Relax, ou pa gen ti machin pou viv, ou pa gen anyen. Tèt frèt. Ou pa gen anyen. Ou pa gen sponsor. Ou pa konn pati, ou pa konn fè anyen. M p ap rele ankenn nèg nan live mwen. M ap big up. M ap beze pou tout moun. E tcheke pou mwen 7 segond. Aswè a emisyon an se pou 7 segond. Mwen renmen tout moun ki t ap swiv live lan. M te di sa m pral di yo la, m p ap janm di yo ankò. Ok. M p ap janm di yo ankò, m fin ak sa. M montre nan ki nivo tout rapè fake. M montre tout vye istwa yo pase. Tout fake y ap bay deyò. Epi sou entènèt y ap vann tèt yo bèl. That's it. Frè Kolon bagay sa yo se pou moun yo fèt. Istwa machin. Bon, li t ap etone m si se te yon Lamborghini. Li t ap etone m si w te fè diferans lan. Men Frè Kolon si w gon RAV4, nenpòt bòs, nenpòt enjenyè, nenpòt yon moun, yon moun nòmal ka gon RAV4 tou Franco Love. Ou pa fè diferans. So, ou jis ap aji tankou yon moun nòmal. Oubyen ou gen sa yon moun nòmal dwe genyen. Ou pa oblije ap fè djòlè pou sa. W ap pale de machin, de viza, de eksetera. Woy. Bagay sa yo vrèman fè tèt mwen fè m mal. E sesi, Franco Love depi l pale, li pale de Jòf, Jòf ba l manje, Jòf ba l bwè, Jòf ba l this, Jòf ba l that. Franco Love, mwen menm avè w, nou pa, nou vrèman pa menm atis, my nigga. Franco Love, m ap ba w on sèl defi. W ap pral sou Instagram ou, w ap afiche 10 flyer on pwogram yo afiche w pou kont ou nan on pwogram. E sesi nan on pwogram serye. Pa al ba yo fè flyer a non. Dezyèm bagay Franco Love, w ap montre on kontra kote on pwomotè te lonje pou pi piti 1000 dola ameriken pou ou. Kote on pwomotè te lonje pou pi piti 1000 dola ameriken pou l te di sa se pou Franco Love pou l jwe. Pou li. Bon, si Franco Love te gen tout talan m, si Franco Love te gen tout popilarite m te genyen, kounye a pou Franco Love ap di ke li manje nan rap pase m. Franco Love, nou tout on ekip pòv nou ye, men. Nou tout on ekip pòv nou ye, my nigga. Premye ti machin m achte se on Celica. M pa menm kwè m te achte l 3000 dola ameriken menm. Nou tout e efò n ap fè Franco Love. M gon vye Suzuki. M nan yon vye Suzuki la men. Ban m moutre w. M nan yon vye Suzuki. Avan yè ki ban m yon pàn, pàn kisa avan vye la ban m pàn, my nigga. Nou tout e may n ap mete. Nou tout e fanm lòt bò. Nou tout se, nou tout se. Yo bro, e Ayiti nou. M pa vle, m pa vle, m pa vle, m pa vle kòmsi fè twòp otopwoklamasyon oubyen pou m parèt ap pale twòp pou m, pou m, pou m pèdi imilite m pou yon senp voryen oubyen yon senp endividi ki sot kote l soti pou Franco Love anvan vil ap pale, ap pale de Jòf. Franco Love, mwen gen anpil respè pou ou depi lontan. Men pa pèdi l monchè. Antouka sèl Ayiti ki ka pèmèt Franco Love pale anpil konsa. Pou Franco Love ap pale avè m, pou Franco Love ap oze konpare l avè m. Franco Love, enben si Franco Love ap di ke li manje pase m nan rap oubyen nan dis nan dat, pou kòmanse, jiska prezan m se timoun lakay manman m. Sa vle di Franco Love, menm lè m pa t atis, m pa t ap gen pwoblèm, m pa t ap gen pwoblèm sa w pran pou glwa la, sa k rele manje a. Menm lè m pa t atis. Franco Love, m fin lekòl depi 2010. Si m te chwazi, si peyi a te bon m t antre nan medsin, m t ap doktè, m t ap medsen Franco cheri. Wa ta pa anyen menm. Sa vle di an nou eseye kite atis lan yon bò, epi pou nou konpare moun nou ye a. Nan moun nou ye a, ni mwen ni ou pa sou menm longè dond. Kounye a ann pran pou atis. Franco Love. Franco cheri, m pral pèdi imilite m pou on segond. Ou pa anyen menm, Franco. Ou pa anyen. Ou pa anyen menm. Ou pa anyen Franco Love. Menm.